Lago, lago, ti songle sa w manje, grenn pwa kot ki nan nan tou wòch. Wòz. Wòz, vin la. Kote w ye la? Menm lè ranje a vini. Vin kache la pito. Mwen menm m pa ladan papa. Sa w konnen m konnen l tou vin kache anba tayo avan. Wi. Ah. M pap jwe ankò. Cheri. Pa mwen, pa mwen, m malad. Malad. Masè? E se pas, m te vin chache w pou n al nan sèvis la aswè a wi. Masè pa la. Non, m prale nan sèvis la, m menm mete rad. E pa ou ki te malad la, kouche la. M prale nan sèvis. I pa la pas. Kouche la. M malad donk m prale pou yo pa konn si Bondye ka tou geri m nan legliz la. I ka geri w la, moun yo konn fè mèvèy. Non, non, non. Exact les garçons! Allez-moi ça! Kouche la. Frè Black, frè Black, kite sè a vin pran sèvis lan non. Vin pran kisa? Pas tann mwen deyò a pas map vini. Kote koulin nan ye la? Ki sa ou fè koulin nan? Non, pa gen vyolans non frè Black, pa gen vyolans non. Pa gen vyolans. Mwen pa nan sèvis la. Pa gen vyolans non frè Black. Kite sè a, kite sè a. Fon pa la pwèl pou koupe tèt ou. Kite sè a vin pran levanjil la non frè Black. Nou pran pòz pastè nou konsa nou koke fidèl yo rèd pase ki. Men kouzen w kite mesaj pou ou wi mande si w manje. M te di sa wi, m te di m pako manje. Hello kouzen. Wi nan ekri m ap mande m si m manje deja. Black mete m deyò wi. Kounye a m pa gen kote m ale, m pa gen kay pou m rete, fò ou oblije pran responsablite m. Paske m pap ka rete nan lari a. Ki kote depi talè m ap rele w anndan w rete chita deyò w pa vle antre. Ou pa tande koze! Sa ou fè m anndan? Ou te konn ban m yon ti bagay. Oh non, m pa kapab non. M konnen m gen règ epi ban m doulè. Men kilè règ sa vin la? Talè a la wi. M pap kapab, m pap kapab non. A di w, ou anvi anpil? Ou oblije fè m kanpe, kanpe. M ap fè yon bagay pou ou, ale pran bous la pou mwen. Anndan. Ou la m ap ba w 200 goud. 200 goud la pou w ale nan kafe anba a. Men pran sa. Ale peye kafe a. Ah, vin pale w. Men kòb pou achte kapòt. Bon yo gen kapòt nan kafe a. Kapòt nan kafe yo ka pa bon, men pran pou achte l. Epi wè la pa rete. Pa rete. M pap rete non. Gade papa, ou wè m granmoun, ou tande m granmoun, m gen 20 an m ka reskonsab tèt mwen. Ou pa gen dwa pase m lòd ankò papa. Depi lè w te antre ak m Sendomeng la w te gentan konnen se granmoun m ye, m pa sou kont ou ankò, e pa tout bagay pou w di m. Gade ou fè m pale twòp granmoun, chache kote pou benyen oubyen okipe lòt timoun an ou gen an. Fè m pale anpil. Ey! Se konn ap vin mete men la. Sa w gen la? Ak papa w ap pale konsa wi. Eh. A ou te di w vle plas avè m? M vle, ah, m vle plas avè w mwen menm. Kòman w ap chache kòchon parèy w men mwen non. W ap chache maledve parèy w men mwen non. Lòt semèn e bato w pral pran pou bat mwen wi. Kòman e bato a? Ah, sa w pale ak papa w mwen menm. Ale papa w gason mwen m pa gason mwen menm. E pa ou sipoze gen respè pou li? Hey, mwen menm wi. Non, swa jamè. Kiyès sa? Se Rose. Sa k pase? Bonswa mesye. Bonswa. Ay mesye, k ap travay kote nou t achte kabann nan, ou voye l kouche. M vin avè l kote w, ou pa peye l. Ki kabann? Kabann ou t achte pou mwen an. Ou bliye. A vle di, an ou kite ansanm avè m, w al ak kabann nan, m pa kouche 3 fwa sou kabann nan, lòt nèg ap kouche sou kabann nan, ou vle m kontinye peye l? E pa ou ki te achte l? Ah, a vle di, non. Pito w ta di, ou ou te ka di m tou, m peye yon otèl pou ou devan de grenn je m nan pou w pa andan otèl la pral konyen ak nèg ou. Oh. Ale di nou kabann ou pou yon lòt nèg ap kouche sou li pou m peye l. Baz ou t ap fè l? Hein? Non, sa m pa antre ladan, e bon, ba ou voye m fè, madam W ap prale, w ap prale, w ap prale kay mawon w, w ap fè mawon w fin peye kabann nan, mwen m pa ka kontinye peye kabann nan, ki tenten sa? Madam, sa madam. M pa bay 2 jou men de kabann nan paske mwen santi m ap kabann nan. A votre plaisir. M ap moute w kay la tande. Depi w vini, m ap moute w kay la. Mesye, sa pa konsène m, mesye. Nou pran nèg Sendomeng pou mawozo vre. Si m wè w gen kè vin ak nèg sa jodi a pou vin touche kabann nan, nan kabann mawon w ap kouche ansanm avè w la tout lasinen nèg ap frape bo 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 la. Mwen k pou te peye l? Mwen k pou te peye l? W alèz. Men èske w te fanm nan? Non, ey, pa pran nimewo kay sa non. Pa pran nimewo kay sa. Mesye, m pa gen rapò avè w non. Pa pran nimewo kay sa non. Madam ou pran kabann nan, m pa gen kabann nan. Ale, ale. Black, poze w yon ti kesyon. Ou pa tande koze! Si m ta twonpe w yon jou, oubyen w vin ou jwenn mwen ak yon nèg kèlkonk, nou ta rive nou kite, èske w ap toujou gen menm santiman an pou mwen? Oudimwens, menm si w ta kite avè m, w ap toujou ka pale ansanm avè m, fè ti dyalòg bagay sa yo? Ou gen ide a? Non, m pa gen ide a, m jis poze yon kesyon. Wè la? Si m ta jwenn ou ak yon nèg, èske m ap gen menm santiman pou ou? M byen si se sa, m ap gen menm santiman pou ou. Senpleman, loray ka kraze w devan m nan la. Si m te ka fè loray la vin 10 plis a la valè epi rekraze w ankò, m t ap fè tout sa k posib pi rekraze w 10 fwa ankò.